yon jèn ki te chanpyon nan ekitasyon, ki te gen yon meday dò. Men m te fyè pou m te di ke Ayiti, ke nou rive a, se nan men jenès sa ke li ye. Jodi a, m ap di ou, fyète pa nou, se ke ou deplase kite Ayiti, pou ale jiskan Afrik, nan konpetisyon solid konsa, epi ou tounen avèk twofe a, de twofe, je dirais, ou loreya. Men m ap pwofite okazyon an pou m di, pou m prezante w konpliman nan non pèp ayisyen an, pou m di w ke tout pèp ayisyen an fyè de ou. E se lè m di ti rès la se pou pèp la, sa vle di jenès la, se nou menm ki pou goumen, ki pou pèmèt ke menm jan avèk ou, lòt jèn k ap gade m la, k ap tande m, pou n fyè de tèt pa nou, pou nou konnen nou menm, nou ka vin menm jan avèk Manno ki jodi a sot ann Afrik epi li pote gwosè twofe sa pou Ayiti. Pwofite okazyon an tou pou m fè l, Manno, pou m prezante w ekskiz mwen tou nan non pèp ayisyen an, paske mwen pa t konnen si ou ta pral patisipe. Jan m toujou fè l, paske lè m konnen m toujou resevwa jèn yo nan palè e m toujou patisipe nan jan daktivite sa yo, men jan m konnen l nan inkoyito. Men malerezman, nan ka pa w m pa t konnen. E m mande ministè kilti, jan de bagay sa yo lè y ap fèt, se pa posib pou yon jèn nan nivo sa ap deplase kite peyi a, epi sa m genyen kòm enfòmasyon, se te anpil brimad pou te fè, pou te peye lè frè, pou te kapab kite peyi a ale nan peyi Nijerya. Paske se yon lon vwayaj, ou konn sa sa vle di pou soti Ayiti pou rive Nijerya. Donk kòm m di w li, si w konn lòt jèn parèy ki pral nan jan de konpetisyon sa yo, toujou chèche yon jan pou nou menm nan nivo egzekitif la, o pi wo nivo de leta nou konnen. Paske nou la jodi a, nou la pou n sèvi. Nou la pou n sèvi w kòm jèn, nou la pou n sèvi jenès la, pou n sèvi peyi a. E di ankò, yon lòt fwa ankò, mes compliments, mes félicitations. Ayiti avè w nan non pa m. M ap di w ankò, bon retour lakay ou e nou pral pase yon bon moman ansanm pou wè anpil atis ka akonpaye w, gwo jounalis ki la ansanm avèk ou. Sa fè m plezi, manman w. Mwen menm se yon onè pou mwen, m wè gwo fanm sa a avèk ou pou vin fete avèk ou, rès manm gwoup la. E m ap di tout moun mèsi. Mèsi anpil, e Toto, e Manno, nou avèk ou. Konnen nou avèk ou solid. Nou pa ta renmen twofe sa a se la l rete. Sa vle di twofe a fò gen spektak ki fèt, fò gen ankadreman ki bay, pou w pa santi ke w dekouraje, ke w sèl. Paske Ayiti se yon peyi de kilti, Ayiti se yon tè datis. Men malerezman pafwa atis yo, moman difisil yo, tankou moman n ap travèse jodi an, se yo menm ki toujou vin avèk enspirasyon an. Mwen kwè ke twofe sa a, se twofe sa yo, se linite ke twofe sa yo vin preche, se tèt ansanm, se viv ansanm, se chita youn ak lòt ke twofe sa yo vin preche. Yo pa vin preche divizyon, yo pa vin preche hèn, yo vin preche pou Ayisyen ka chita ak Ayisyen, pou n jwenn bon jan solisyon pou n mennen Ayiti sou wout chanjman tout bon vre. E m ap di prezidan an mèsi anpil. E sa vrèman etone m paske m pa t atann mwen a envitasyon an. M vrèman kontan e m salye tout medya ki la. Mèsi manman m, fanmi, tout zanmi e tout Ayisyen ki te vote, tout frè atis mwen yo ki te sipòte. So, se yon onè pou mwen pou m t al reprezante peyi a e mesaj ke m genyen, e m ta swete menm sa k te rive m yo, ki rive yon pakèt lòt atis e lòt moun k ap fè ar, pa rive ankò paske nou menm nou rich an kilti e depi lontan m ap goumen pou sa paske m te toujou di ke nou menm Ayisyen, nou se Afriken. E se fò nou rekonekte a lakay nou, a rasin nou pou nou ka konn kote n pwale. Se sa k fè mwen menm m te vin avèk konsèp ki rele Afrik Outremè la, e m t al reprezante Ayiti, m di pou mwen menm Ayiti s on peyi afriken k ap viv andeyò de kontinan Afrik la. Jounen jodi a fò nou konekte. E sa k fè m plezi se paske m te jwenn nominasyon m avèk mizik sa ki rele Akouna. E Akouna se yon mizik ke m fè an kolaborasyon avèk Vox Sambou ki se yon Ayisyen k ap viv nan dyaspora ki soti Lenbe, avèk Afrotronics ki soti Tchad, e nou te kolabore ansanm nou fè mizik la, paske lè m pale de Akouna, m ap pale de yon fi nan videyo a, men fi sa, nou menm se pitit Ayiti yo ki nan dyaspora, Akouna se Afrik la. Se sa k fè m di ou pa ta imajine jan w te manke m. E m jwenn 2 nominasyon e pou m t al reprezante peyi an ansanm avèk Tchad nan pi gwo Music Awards ki fèt pou mizik afriken an paske se African Union ki òganize l. Se tout peyi an Afrik yo ki nan African Union ki òganize yon seremoni pou onore tout moun k ap fè ar, k ap fè kilti lakay yo e m te se pou premye fwa Ayiti t ale. Mwen te nomine anfas Maître Gims, Aya Nakamura, e David Guetta, e Mister Eazi avèk yon pakèt lòt gran atis ankò e nan 2 kategori e jounen jodi a la m ka resevwa 2 twofe kontinantal paske twofe sa yo Non plis m reprezante dyaspora afrikèn nan paske se Best African pou ane 2019 la Manno Beat se Best African Artist in Diaspora, Best African Artist in African Electronic. Se ke, mèsi. Kounye a la, non plis ke m ap fè fyète peyi a, m ap fè fyète tout yon kontinan paske se tout peyi sa yo ki deside ki di jèn sa a pou 2019 la se li k ap reprezante nou. E m di nou tout mèsi anpil. Mwen kontan vin la e si nou wè gen yon twofe, se paske m ap gon mesaj ki kache dèyè sa m ap fè a, m ap montre l'union fait la force. Nou e Vox Sambou Afrotronics ki soti Tchad, nou te kolabore, nou fè pwojè a ansanm. Jounen jodi a nou ranpòte tou 2 twofe yo, paske gon pakèt lòt atis yo pa t yo jwenn yon sèl, nou menm nou pran tou 2. Kounye a la gouvènman Tchad la te rele m, yo di m fò m antre vin selebre avè yo, m di non m ap antre nan tè kote m fèt la avan Ayiti pou m vin selebre. Epi mwen di konsa ke m ap voye yonn nan twofe yo Tchad pou yo selebre. Apre sa, Afrotronics ap vini Ayiti an desanm nan, li vin pote lòt twofe a. Apre nou prale Tchad pou n al selebre avèk tout moun yo. So m vrèman, se yon fyète pou mwen, se yon onè. E m mande ke kilti an Ayiti, sa pwouve ke lè, menm jan yo valorize yon pakèt lòt atis entènasyonal, nou menm nou gen potansyèl. Paske ou ta di yon moun konsa ke yon Ayisyen te ka fè yon mizik pou l al, e se pa menm, m te ka di, se yon award yo fè, se yon remise des trophées pou m anfas Maître Gims, m konnen tout sa l gen, tout moun sa yo, e m ranpòte 2 twofe an or! Se ke m panse ke m vrèman fyè paske m se Ayisyen, m fyè paske m se Afriken, e m kontan anpil, mèsi anpil.